Bijou sa yo ki ap ekspoze la, se yon ansanm bijou ki reyalize nan atelye rekiperasyon. Avan gou festival la, premye pou rive. Minit ap pase, segond ap konte e bleng nan tout aparèy ki bay lè nan peyi m li make 12 è 00. Bonswa Laskawobas, nou pati tout boulin pou n antre nan Palè Digou, nou pral nan goute literè. Nou pral founi je gade sa k ap kwit andedan nan senkyèm edisyon an. Se yon plezi pou mwen pou m akeyi nou nan lakou a jodi a, nan Palè Digou, nan lansman festival Goute Literè ki sou senkyèm edisyon l. Goute Literè se inisyativ yon komite k ap jere Sant Kiltirèl Lawouze ki reprezante pa Madam Magalie Jouthe, Laskawobasyèn, natif natal Peti Fon. Goute Literè se yon inisyativ yon komite k ap jere Sant Kiltirèl Lawouze. Goute literè, ekspozisyon, kozri, spektak, literati, atelye, ekskirsyon, konkou, pwojeksyon, se konsta nou te ka fè nan gran pankad la. Sou yon dekò jòn abriko e blan, divès tab ak divès je sou yo, ekspozisyon foto, liv mele ak anpil lòt èv, anpil elèv san konte divès lòt patisipan, je akyè laplanèt, Se ak mizik sa yo ouvri senkyèm edisyon an, epi touswit Madam Jouthe kòmanse ak detay yo. Alò, Goute Literè se yon festival literè ki gen pou objektif fè pwomosyon liv, lakilti ak tout sa ki gen pou wè ak kesyon lakonesans. Goute Literè vini an 2017, nou te fè premye edisyon nou. Se te Laskawobas, Pelig, Kanj. E senkyèm edisyon sa la, n ap fè l sou Marie Vieux Chauvet. Marie Vieux Chauvet, kiyès fanm sa te ye e poukisa Sant Kiltirèl la chwazi otè sa? Marie Vieux Chauvet se yon ekriven feminis ayisyen ki te angaje l nan batay pou defann dwa moun, nan batay kont diktati, nan batay pou pwoteje anviwònman. Se yon fanm ki ekri Amour, colère et folie, ki ekri Les Rapaces, ki ekri. Mesaj nou vle fè pase, se di, m pral li pou nou editoryal festival la, editoryal senkyèm edisyon festival la, ladan l n ap jwenn mesaj nou vle fè pase. Madam Jouthe, koupe kout met nan makout, ban m nouvèl la. Lanmou, kòlè ak foli. Nanpwen rèv ki akouche san lanmou. Akouche se gade malè nan je, kontre danje bab pou bab. Se pou sa, kè nou pa janm sispann bat douvan chak powèm, chak woman doubout, chak chandèl, chak vèvè, chak ochan nan kout tanbou. Mesaj Sant Kiltirèl Lawouze a te klè nan bouch Madam Magalie. Literati, se yon zouti ke nou dwe itilize pou nou kesyone tèt nou, pou nou jwenn reyalite lavi nou chak jou. Literati se yon bèl zouti pou n kesyone tèt nou, reyalite nou. Si jenès savè, si vyeyès pouvè. Anpil bèl inisyativ pou fè boujonnen lakonesans, chaje sèvo k ap gaspiye, maleng lan toujou la. Lapatri toujou ak doulè, paske se fo doktè ki alonè. Non mwen se Augustin Fernaudy H pou Radio Télé Ici.